M wont. M pa nèg ki wont fasil. Pa chita plede wont. Non, pa chita plede wont pou nèg sa yo, paske ou gen anpil wont pou fè nan lavi w, nan nèg sa yo. E n ap oblije touche bagay ki pi serye. Monchè, youn nan bagay m wè ki ap fèt online anpil semèn sa yo. Bon, byen antandi, semèn sa li fèt pi pre m, ki fè m pwofite fè analiz la sou li. But se moun ke nou estime ki se public figure, ki toujou gon pwoblèm when they are subject to public opinion. Elabore mwen, twòp anglè frape m yon sèl kou la. Bon, mete m klè, Babi, m ap kraze jwa a. Mete m pi ba, mete m pi ba. Sa m vle di pa la, tankou yon nèg ou nan zye piblik la, tankou ou online, ou se yon nèg ki piblik, pa tankou mwen menm m ap pale w yon nèg ki actually yon nèg k ap mennen pou tout bon, yon nèg ki pran. Yon moun ki pran deyò. 60 000, 80 000 followers li, 100 000 followers li, m ap pale w opinyon l carry on certain weight, moun pran l o serye, ou konprann, e ap tann sa l gen pou l di sou tout bagay. On Beyoncé. Bon, ou ka yon atis. B-Nation. Ou ka yon atis, but ou ka pa yon atis. Tout tan konn, pa egzanp, yon nèg tankou Carel Pèd, like, he's a public figure. Oh yeah, misye public figure. Misye public figure. Ok, tout moun sa. Wi. Donk, mwen menm kòmsi, mwen, alò se reyaksyon nèg yo ki toujou frape m when they are subject to public opinion. Pou mwen, lè m di w sa kòmsi, pou mwen depi w gentan aksepte pou ou vin nan zye piblik la volontèman, alò sa k fè m di volontèman paske gen moun ki popilè, it was unintentional. Tankou yon moun ka fè yon tenten epi men li yo pran l fè bòz avè l. Si l pa t entansyonèl, sa pa entansyonèl. Donk Koko, pe lòt moun sa yo, bon, petèt moun sa yo, Krèk Koko in the beginning wasn't intentional. Ou konprann? On moun ou vin popilè nan yon fason ki pa entansyonèl, m ka konprann ke ou sa deranje w plis lè sa rive. But, on nèg kòmsi m ap pale w, you go into it willingly, tankou artist, most likely, ou pa vin atis pa erè, e pa kòmsi se nan yon mizik ou te ye nan yon studio ki gen lakay ou, ou mete yon vwa pa erè, atis la di, wè sa, m sèmante m p ap retire l, oubyen pwodiktè a di, m p ap retire sa, l twò bon, m ap mete l deyò konsa. E pa konsa w atis. You've been working at it for a while. Pwoblèm mwen yon pakèt atis toujou genyen, men kòmsi, ann pran egzanp, nan ka yon bagay ki pi resan la, tankou Wendyy. E tankou misye te gon bagay ki te rive l ta ka kon 2, 3 semèn. Oh wi, nou te pale de sa nan show a. Misye fè yon mental break, bon, misye, nou panse se yon mental breakdown li ye, kote misye te gon reyaksyon dwòl nan airport, nou pa t konprann sa l te ye. Don't get me wrong, m pa di se pou nèg al fè blag sou sa. E m pa di ke li right or wrong pou moun gen opinyon sou yon bagay ki fèt, but si Wendyy te pot tèt li vini nan zye piblik la, willingly, sa fèt, fò Wendyy ka asime konsekans ke sa pral gen, lè m di w sa kòmsi ke moun ka opine sou li. Nan ki sans? Non, tankou sa fèt la, tout moun yo di, ah! Tankou yon nèg ta arete l di, ah, ok, monchè m byen kontan sa rive misye, la, l ap resi mouri, l tou fini. Like, si sa fèt, don't get me wrong, it's harsh, it's not nice. Li di vre pou tande yon moun ap di sa, l ap fè w mal, kòmsi l fristran, but ou pot tèt ou vini, nou konn jan moun ye, peryòd. Non, men kote m ap pede pèdi a, ou di pot tèt ou vini an, tankou. Non, ou pot tèt ou vini kòm atis deja, kòmsi ou gentan yon pèsonaj piblik, se sa k fè sa menm enterese moun. Paske si mwen menm, m fè yon reyaksyon tankou moun fou nan èpòt, sa pa enterese pèsonn. Menm lè videyo a deyò, li p ap fè tout bagay sa yo. But le fait que ou te pot tèt ou vini nan èy piblik lan, vin fè ke sa vin gen plis anplè. Èske ou konprann sa m ap di w la? Men sa pa, li pa, jis paske yon moun ou pote tèt ou vini jodi a kòm òm piblik, sa pa vle di pou yon moun ap fè difamasyon sou ou. Tande, se pa la m ye avè w. M pa gade l, don't look at it as right or wrong. Tankou menm, ok. Non, paske si m te pran egzanp sa kòm se egzanp mechan, ann di tout moun ta wè, di, oh my God, gad sa k rive misye, ann priye pou li. Ann di, on nèg ou pa nan lapriyè, ou pa nan bagay sa yo, ka deranje w ke moun di y ap priye pou ou, ann di w se yon satanik, whatever, sa w ye a. But, ou ka pa antre nan lojik pou moun ap priye pou ou, ou ka pa vle moun priye pou ou. Kòmsi, like, li pa sèlman nan sans negatif la. Depi w nan èy piblik la, moun ka gen nenpòt ki opinyon sou ou. Non, m pa Ap gen moun ki renmen w, ap gen moun ki pa renmen w. M pa di ke moun yo gen dwa fè sa y ap fè a, ke l right or not, èske w konprann? Ke se pou l di sa, but si moun nan gen opinyon baz, m pa ka fristre pou sa. 'Cause mwen pot tèt mwen vini ba li, fò m expect ke gen nèg k ap di tenten deyò a. Non, li pa menm bagay. Li pa menm bagay paske gen diferans ant Si ou menm ou atis, sinon, ann ta di se on atis ou ye. Bon, sitou nan egzanp n ap pran avèk Wendy. Se on atis ou ye, e nou tout konn kisa y ap di a, kòmsi yo di se nan dyab y ap manje misye, tout pil bagay sa. Nou menm nou te fè chwa nou pa pote enfòmasyon sa paske nou pa ka back it up. Pa gen prèv dèyè sa. M pa gen resi dyab yo, donk. E on moun ki di sa, lè w ap di, a wi, se nan dyab, epi kounye a w ap di, men pou ki rezon l nan dyab la, men pou ki rezon se dyab la k ap frape misye a. Sa pa gen okenn rapò avèk jis paske misye se on atis li ye and then w ap lage, w ap dèyè pwouve on bagay ki pa sa. E sa pa gen okenn rapò a opinyon. Ou ka gen opinyon baze sou si misye mal abiye, ou gen dwa gen opinyon sou art ke misye met deyò yo. Tout sa, wi, se li ki pote l ba ou. Men sa, misye pa pote anyen ba ou. Se on bagay ki pase. Kounye a pou di ou gen, misye sipoze expect pou yo fè manti sou li, mete tout sa, on moun jis paske l pase nan tèt li. Alò, lè m di w expect la, kòmsi ou pa t ka anvizaje espesifik senaryo sa. But fò expect ke people wouldn't be making stories on you. Non, men, Biti, gen, m pa Chances are, if you're that big, it's gonna happen. Li rive tout moun ki gon gwo non, men. Non, m pa, m tande. M pa, mwen menm m di w konsa, sou bò pa m, mwen menm m gade l ke, wi, moun nan gen dwa gon bagay ki rive l. Si w vle, bon, sitou sou bò pa m, paske m ap gade l sou bò pa m, mwen menm espesifikman. Gen de bagay mwen wè, gen bagay ke nou konnen. M gen atis ke m pale avè yo, m gen pwomotè ke m pale avè yo off the air. Gen atis nou pale avè yo nan festival. M pa ka, mwen fè chwa, m pa ka pote enfòmasyon sa, pote l ba yon piblik, malgre de tan nou toujou ap pale sou bagay HMI. Sou bò pa m, li pa anrejistre avè m. Paske sa e pa enfòmasyon k ap ban mwen, se pa yon enfòmasyon piblik. Sa pa la avè m. Men, mwen konn lòt moun ki anndan medya, pawòl sa anni fin di avè l, demen maten, l pa ka tann lòt dimanch pou l vin lage. Men sa pa Non, men kote w ye a kòmsi, you're talking ethics. E men se sa, non, e men W ap pale byen ou mal. This is not what I'm saying. E men baz. But regardless, moun nan gen opinyon an, ke l an byen ou an mal. Èske w dakò avè m? L egziste. M pa tande. Gen diferan, ou menm, w ap pale de, gen opinyon avèk w ap dèyè fon, w ap dèyè Ok, avèk fè manti sou. Ok. Wi, paske Se nan fè manti w ye ou menm. Se nan, nou tout se nan pati fè manti. Rezo, daprè m, nan nivo, Pa menm, ok, bon, wi, nan nivo sa gen diferans. Se fè manti. Ok, egzanp mwen di an, pa twò aplikab nan chapit mwen ke w ye a. Ban m pran egzanp ki pi pre, ki reyèl tou. Bak, sou entènèt lan mwen wè yon pakèt moun ap tag Trouble Boy. Yo di misye se li k ap manje Wendy a. That specifically aplike a egzanp pa w la. Menm pou di Men pandan m ap di w sa, kòmsi, m pa di kòmsi Trouble Boy is supposed to be okay with that, but you can't be shocked either. How, kòman sa w pa ka shock? Ou pa, baz, li pa ka afekte w pou l ap ba w pwoblèm, 'cause Li ka afekte w, you're in the public eye. It's harsh. Li di, li pa, e pa harsh, m pa panse kòmsi on nèg pou chwazi nan public eye. And of course, I might be wrong about this, but pou mwen menm, m pa twouve l fè sans pou nan èy piblik la, epi kòmsi pou lè piblik la rive sou ou pou l choke w, don't get me wrong, l ap deranje w. Li pa vre vre, l ap fè w mal, it's hurtful. But pou mwen, like, ou pa t dwe mete sa past the public. Ou pa t dwe expect pou piblik la pa sa fè w sa. Non, tande, men lòt bagay ki prezante, lòt bagay ke nou menm dèfwa nou an ti jan pa aksantye sou li, jis paske yon moun ou vin transfòme kòm òm piblik, sa pa vle di ou pa gen, ou still moun kanmenm. Sa pa vle di moun nan pa gen santiman. Moun, atis yo, yo menm, bagay nou menm nou toujou ap, m toujou ap pale sa avè nou menm off the air, ke mwen menm, m gen atis ke m expect nan ap pede tande kalite mizik ke y ap fè, m expect ke atis sa, li pa fouti pa non, p ap soufri bagay, li p ap soufri depresyon. M pa pral di non atis ke m konn ap site yo, men m gen atis menm ke m konnen anndan HMI la menm. Nan mond konpa, kit nan mond konpa, kit nan mond rap la, nèg sa yo, m expect, si m tande yo di nèg sa yo fè depresyon, li p ap fè m sote. Ke nèg sa kòmsi li nan li gon bagay k ap travèse l la, dèfwa, e l gen dwa pa menm konn kijan pou l jere l. Li pa ka vin fè sa n ap fè a la, vin pale l. E li gen dwa pa menm ka fè yon mizik pou l di, yeah, monchè, bagay sa yo, e m pa renmen lè nèg tag mwen nan bagay ki pa vre. Li p ap chita byen avè l. He didn't sign up, jan w di a, he didn't sign up for this. Li pa gen mind pou vin kritike l pou di, mizik sa p ap janm al pyès kote. ou p ap janm anyen. Hey, that's your opinion. You're entitled to that. Men di m, yon bagay rive yon lòt moun, se mwen ki lakòz li rive l, and w ap dèyè pwouve l ke se mwen sou yon bagay ke w pa gen nan men w ditou. E mwen menm m pa ba w manti, the only reason I feel like this is shocking to us, se paske petèt ke se premye fwa l ap fèt nan endistri pa nou an. But non, monchè, l plede fèt, monchè. Non, m ap pale w kote people are making videos and connecting dots, kòmsi dots ki pa la, y ap kreye pwen pou yo relye. Ki bagay sa rele konspirasyon? Wi, nèg k ap fè konspirasyon. But m p ap ba w manti, it's been over 10 years depi m ap gad conspiracy theory sou rapè mwen menm online. E m ap pale w, depi yon nèg mouri ba yon rapè bwòdè, ou mèt kwè m. Non, men A new video is coming out. Pa gen pwoblèm, but that doesn't mean that li pa, sa pa vle di pa afekte atis M pa gen pwoblèm ke l afekte atis la. But pou vire, pou kite piblik la konnen, like, for you to address it, it's a different story. Bon. Li pa be, ok, men kote m rive, like, it does not need to be addressed. Bon, m pral ba w. Bon, bon, Ignoring it is the best way to deal with it. Not even. Not even, you can talk about it. Ou pa ka reponn li. Don't entertain it. M pral ba w, menm jan te gon lè. Te gon lè, yo pale de sa, e bagay Kevin Hart la. Kevin Hart te di ke gon moun ki monte sou paj la, bagay nou konnen wè k ap fèt tout tan. Moun monte, jis paske moun nan konnen l gen aksè avèk Instagram, li ka monte sou Twitter, bagay sa yo, li fè yon post, li fè yon comment anba foto pa w la, ki negatif nèt, sinon l met nan tèt li, ah, m pral fè yon frap. M pral bay misye yon frap. E ki lòt bagay ankò ki genyen? Youn nan pi bèl egzanp m ap ban nou, toujou kòmsi, bon, e pa pi bèl egzanp non. Bagay pou mete l pi klè pou nou, m nan anvi n al tande, sa pa yon kesyon de pwomosyon, li jis antre nan kad de sa n ap pale a. Nan kad de sa n ap pale a, e al tande mizik ki di, e avan, kèt, poko, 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 poko. M pral ban nou li, paske m kwè sa ap pèmèt nou konprann sa pi byen toujou. Ki yon mizik ki sou album Trouble Boy la, jan m di nan, se pa yon pwomosyon k ap fèt. Mizik li fè avèk, mizik li fè avèk Baky a. Tout bagay plen. Gon pati anndan mizik la ke nèg yo ap pale, m pa raple m ki atis ki t ap fè punchline sa, ki t ap pale de e pa tout atis, e pa tout followers ki siyifi friend, e pa tout followers ki siyifi fan. Gen nèg kòmsi y ap fè post jis pou Jan 12 ka poste l. Gen moun ki fè sa vre. But just to make click. Just to make, pou moun nan fè klik pou fè a. Donk, Kevin Hart li menm, kon te di yon lè, yon lè l poste foto madanm ni. Gon nèg ki parèt li vin, on dam li vini l anvayi l anba foto a. Li di w, dèfwa l evite l, se pa kòmsi, pa jis paske w met nan tèt ou, li se yon aktè, li rekonèt tout, yo tout moun konnen l se yon mega star li ye. Sa pa vle di sa w ap di l la p ap atenn li. Li ka fè chwa pou l pa reponn ou. Men lè l reponn ou tou, ou pa ka di l, a, atis sa, o, gad ki atis sa ap reponn moun. Jan w di a, ou gen dwa gen opinyon, ou vin di yon bagay. Men lè w ap dèyè pwouve yon opinyon, bon, èske m ka menm rele l konsa menm? Bon, nou ka mete l konsa. E manti li. W ap dèyè pwouve yon manti. Paske, pou mwen menm, wi, m toujou Yon bagay ou envante. M toujou ankouraje moun pou pale. Kòmsi pou pa gen, pou tout moun gen freedom of speech yo, ou gon bagay ou anvi di, ou ka di. But gen repèkisyon. M gen dwa vin la, m balanse Pipo. M balanse Pipo nan mizik li a. Si m jwenn a Pipo, Pipo, depandamman de kisa m te di a. Si m jwenn a Pipo, Pipo ban m yon repons, m pa ka di, oh, gad kisa atis la di m. Sa gen repèkisyon. Men mwen menm m p ap ba w manti, men youn nan bagay m toujou di tou, just, e m konprann pwen w fè a, kòmsi li pa, it's not fair, se moun yo ye and all that, but an menm tan, man, ou nan je nèg yo, there's some things you shouldn't put past them. Kòmsi pou, bon, ok. Sou bò pa w la w ap gade, piblik la pa ta dwe fè w sote. Wi. Devan tenten piblik fè. Men se menm piblik sa k fin rele viv epi demen l ap di w aba, like. Kòman pou te expect, ki, menm nèg sa yo k te di lage Barabas pou yo a. But the thing is, kote mwen menm m ap toujou, mwen ti jan konprann atis, bon, moun yo menm. Moun an jeneral k ap sibi mòd bagay sa yo. Anpil fwa, moun nan konnen paske li pa ka fè l repons. Bon, e sa l met nan tèt li. Wi, yo pa pèdi tan reponn. Yo pa pral pèdi tan reponn. And worst case scenario, si l reponn ou, li fè w hat. Egzakteman. Donk, moun nan konn e sa l ap chèche. E dèfwa tou, moun nan nan wout manti l ap dèyè pwouve a, e dèfwa nèg yo anndan ap fè kòb sou. Nou pa bay tèt nou manti. E nèg la kounye a la, sitou nan tan kote nou ye a la, tout moun ap fè videyo. Moun nan ka fè yon videyo epi li jis ap montre ti bagay, ti bagay. Sa gen dwa pa atenn moun nan. Li gen dwa pa arive sou moun nan. Men, kote l gen dwa fè moun nan fè yon ti depresyon, sou bò pa l kòmsi l ap atenn li, li gen dwa kraze mood li pou yon semèn, epi li gen dwa remonte, men l ap aji sou li kanmenm. Gen dwa se ou menm kòm bon zanmi l k ap kwè nan sa. Li pa pral, pa menm kwè ladann ki vin poze l kesyon sou li. Kòmsi, egzakteman. Detan ou konnen se yon manti, y ap fè yon rimè, y ap fè, bon, y ap fè yon bri kouri sou ou. Moun kòmsi pou pa ta expect pou pral vin di w tèl bagay sa, epi ou wè kòmsi se antouraj ou k kòmanse ap kesyone tenten k ap di deyò a avè w. Yeah, that is frustrating. Donk, ou gen dwa vin rive yon kote ou fed up. Gen dwa, e gen dwa se la, yon lòt moun pral fè yon lòt ti comment ki yon ti jan pase agoch. Epi ou tou eklate, moun nan tou eklate sou ou. E m p ap ba w manti, paske lè m t ap pale sa maten, paske m t ap pale sa avèk yon zanmi m maten an, mwen, m te pran menm tèt mwen kòm egzanp, paske moun nan se yon moun ki piblik li ye, m te di l kòmsi, don't get me wrong, it's foul sa nèg yo fè w la, e li pa bon vre. But at the same time, bon, manman m toujou ap di m sa tout jounen, kòmsi mwen menm m reflechi yon lòt jan. At the same time, like, it's to be expected. And I feel like, baz, ah. Bon, ou konn gen nèg m pral ba w ankò? Gen bagay ou pa ka di nan kamera. Ah, mwen m eksplike, bon, bon, m pral ba w. Sou bò, nan HMI la, nou gen moun, nou tande de choz kòmsi ki still poko janm ka pwouve, men ki deyò a e ki deyò a jamè. Yo fè rimè sou Richie, ponyèt kase. Yo fè rimè sou Alan Cavé. Mika gen sida depi lontan. Depi lontan Mika te sipoze mouri. Se Mika Magic Johnson ki viv ki viv pi lontan a sida nan kò yo. Donk nou konn sa, kòmsi gen moun, men ou pa m tande yo. Ayisyen di anpil tenten. Ou pa okipe yo. Men moun sa yo tou nan epòk sa yo pa t gen mwayen. But at the end of the day, sa w di a trè enpòtan tou, paske an menm tan tou, kòmsi ou menm antanke piblik, se, 'cause there's a fine line between, paske mwen menm, m gade l tou as a content creator, si moun nan ap kreye content, li m ap pale w, m gen dwa ap spekile sou yon bagay, san m pa gen entansyon fè w mal. Tankou moun nan gen dwa just fè analiz li, se yon ide l ye, li gen dwa veyikile ide l. Malchans pou ou, se sou ou l ye. The only thing is, connecting the dots, ki bagay ki gen rapò avèk jwe a lavi, the only thing that, pou mwen, ki fè li pa cross the line yet, se paske Wendy vivan toujou and he's not in a life-threatening situation, ki fè kòmsi m pa jije sa l fè a pi harsh, but m pa konnen, man. M trè liberal e m estime kòmsi they have that freedom, se freedom of speech ke l ye. Moun nan gen dwa fè analiz li, but èske l right pou sa? Pa nesesèman. Èske ou gen dwa rete ou chwazi afekte lavi moun konsa? It's really up to you, 'cause I guess mwen fè l tou chak dimanch, lè m soulve yon seri de sijè. But the only thing is now, èske nou tout dispoze viv ak konsekans yo? Oh. 'Cause gen repèkisyon, m pa ba w manti, m vin la every Sunday. I know I talk crap. Non. But when I run into somebody in the streets, I'm not fazed. Non, tande, tande, gen diferans. E se la m kwè moun yo But tout moun pa konsa. Confuse nan freedom of speech la. Moun ki vin avèk bèl tèm sa, freedom of speech la, nan peyi kote n ap viv la. Detan l di w freedom of speech, freedom of expression. Epi l kanpe l la pou ou, ou menm ki ti tèktèk. E sa w konnen. Men gon but ladan l tou. But la se as long ou pa deranje yon lòt moun. Wi. Ou menm ou gade l, yeah, I can say whatever I say. Wi, paske difamasyon egziste. Wi. But legalman gen jan yon moun ou ka rive borderline difamasyon, paske Stephen Colbert, John Oliver, Trevor Noah fè l chak jou. Donk, ou menm kounye a la. There's ways to do it, donk. Ou menm kounye a ki bezwen montre se sa l ye pou tout bon. Ou rele l freedom of speech, trè byen. E m p ap ba w manti, gen jounalis anketè tou. Oh. Ki, donk, m panse ka gen blogè, se private investigator yo ye. The only thing is, when you're, bon, e yo, tout moun fè erè. When you're wrong, e lè w dekouvri l, do you look back and correct it? Non, sa se moun ki gen moral. Nou antre nan bagay moral kounye a. Ou gen moral, moun nan gen dwa, e sa l ap chèche. Ti mesye k renmen fè buzz yo la, e sou djaz. Tankou an ta di, yo fon bri, yo di, ah, monchè, e Roody bat e Djeswa avan yè swa, epi kounye a, jis paske m te wè on ti figi, on bò figi e Djeswa monte, epi men mwen k ap lage, k ap dèyè pwouve. Se paske Djeswa te kwaze a Roody, bagay, nan bal. Mesye dam, tande sa m ap di nou an. La, piti, pa gen freedom of speech, pa gen opinyon k ap pase la ditou. Sa se bon. Ou w ap fly. Ou rele l freedom of speech. Trè byen. Konsekans ki genyen an. Non, men m di w sa tou gon jan pou l fèt. Gon jan pou l fèt paske e si se spekile w ap spekile, gon jan pou di se yon spekilasyon w ap fè. Si se yon skit li ye, fò w ka di l, paske w gen dwa fè blag sou moun ou vle, but fò w ka di l, èske w konprann, gen jan ke menm komedi fèt. E lòt bagay ki prezante tou, e lòt jou, detan w ap di sa, yè swa, bagay sa pase nan tèt mwen. Gon punchline ke Breaks te lage nan mizik, I can't remember, m pa sonje ki mizik li te ye. Men l di l remake gen anpil fan ki tounen atis. E detan l di sa, e detan sa n ap pale a la, li remonte nan tèt mwen toujou. Pou n ap pale sou dosye tankou, si w byen gade HMI la, moun k ap pale sou dosye mizik, konbyen moun ou wè ki la pou ap pale an byen de HMI? Kòmsi, e lè m di an byen, tankou moun nan la pou promote mizik la. Li pa vrèman antre nan detay. Li pa M pa fin twò konprann kesyon an. Pi fò show deyò yo, sa m ap dèyè montre w la, se pi fò show deyò, tout moun kanpe sou kritik. Only. Di yo kanpe sou kritik. Bon, wi. Di yo kanpe sou kritik. Paske se la m ta prale. Di yo kanpe sou kritik. Anpil nèg li menm, li pral di w, li kanpe sou jounalis. E son nèg, e mwen menm se envestigasyon m fè. Jounalis kiltirèl. Jounalis kiltirèl. That is a very loose term. So, gen anpil moun, se sa yo claim y ap fè deyò a. Pou ki rezon? Se sa k bay sansasyon. Tout nèg, tout moun vle microwave. Tout moun ap chèche fè microwave, fè show la, pou l wè, lè l ap lage la, kamera sou mwen la, m ap lage de Klass. Jan Arly te sipoze fè tèl bagay nan Nu Look pou Klass. L ap fè klik yo. L ap fè klik yo. Views li monte. That's all that matters. People actually get high off of that. Exactly. So, mwen konn moun piti, e m gen moun m ap gade, ki moun ap bay respè deyò a. Mwen gade w tankou, yo, you addicted to the views. Moun nan piti, live la poko atenn 50 moun. Li lage l pale fò, l pale fò, l pale fò. Mezi pou l montre l ap fè kòlè. Ah! Ah! Epi, lè l atenn on 100, on 120, epi, wi, tande, sa m ap di nou an. M pa vle, non, sa se yon adiksyon li ye. Donk, anpil moun claim y ap fè on travay jounalistik. Detan w ap voye monte, li pa ka pwouve, ou pa ka pwouve sa w ap di a, ou pa en kontak a pyès atis, ou pa rele pyès atis, ou pa rele pyès manager. Ou pa fè entèvyou. So, ou pa fè entèvyou. So, kijan w fè envestigasyon an? Sou fowòm? Ou just ap detwi pou detwi. Kounye a l di w, oh, epi l pral di w, atis sa pa ta dwe reyaji konsa. Si atis la deside fè on live pou l, deside fè on live pou l ate, e vlo, atansyon m ou te vle? M ba ou l. M pral ba ou l. Menm jan a The Hulk. You want the power? M ba ou l. Deal avè l kounye a. Ou konn ki moun ki fò nan bagay sa yo? Gwoup moun Florence yo. Gwoup moun Blondie yo. M ta fè on de live la pou m ap balanse Blondine. Pwochen lòt dimanch ke m monte a, m garanti w, tout fanatik Blondine yo ap ret tann mwen pou yo lave m. E yo pral pran tan yo, se atansyon, e atansyon yo m t ap chèche, yo pral fè fèmen paj mwen an. Ou wè paj YouTube, ou wè nou gen ti paj YouTube la n ap degaje n, ti paj Facebook la n ap degaje n, yo pral tonbe report, yo t ap tonbe report li pou jiskaske yo fèmen l. Menm jan avèk B-Nation yo. Bon, wè w ka pale tout. Pandan w ap pale de report la, e m te pale, nou pale de sa tou kòmsi like, paske sa n ap pale de li a se yon bagay, se yon videyo ki fèt sou li. You can't really report it as anything but bullying. Lè w byen gade. That's pretty much what it is. Monchè, m pa menm kwè w ka rantre nan wout bullying nan, non, ladan. Yeah, cyberbullying, paske it's... Oh, yeah, yeah, yeah. Si m pa ba w manti. Si l tag ou, el man, e pa menm sa. The only thing, bon, si l tag ou, wi. Si l tag ou and mention ou ladan. Jiskaske moun nan fè on specific call to action, it's not a threat. It's not, yeah. It's not really a threat. E pwoblèm ki prezante tou, pa gen, sa nou menm n ap dèyè, e sa nou menm n ap dèyè e pwouve a, pa gen, yeah, e plis pati pa w la. Kòmsi malgre, there's no middle, don't get me wrong, kòmsi li pa bon an li menm, it's a wrong thing to do, but legally, my hands are tied with it. Like, yeah, you can't, unless moun nan fè l, yo pretty much gen dwa pou yo fè l vre. Yeah. Èske l bon an li menm? Non, li mal, li trè mal, li stupid even, 'cause ou just ap ranse pou ranse, but one thing, youn nan bagay ke m ka di, e m ap tou pwofite di l la, de tan nou la, e n ap pale sou dosye a, e m ankouraje pifò moun, pa sèlman moun piblik yo, paske gen moun ki pa anba zye piblik la, but in a sense ki sibi menm bagay yo nan baz. E, anpil. Anpil. M konseye w jwenn yon moun ke w fè konfyans, ou gen dwa pa gen kòb pou al yon terapis. E, jwenn yon moun pou pale. E m p ap ba w manti, preferableman, tankou, bon, sa rive anpil moun ki nan baz Etazini, paske m ap pale w lè w fèk vin bò isit oubyen lè w vini, moun ki ayisyen nesesèman nan zòn ou gen dwa se avè yo hang, e san w gen dwa pa ale avè yo, gen dwa ap fè pakèt bagay ke w pa renmen, but yo just la nan pwoksimite w, ou vire avè yo. Donk anpil moun ap sibi sa yo vre jodi a kòm egzanp la. The best thing to do, man, eseye jwenn yon zanmi k lwen preferableman, ke w ka pale avè l, ke w ka pale avè l, eksplike l sa k ap pale a, 'cause you need to get it off your chest. E nan konsa, wi, nou jwenn ti bagay tankou Orlando yo. Ti bagay moun ap tire moun yo. E pou lòt moun, kòmsi pou atis yo, kòmsi pati moun ki nan baz yo, tankou moun tankou, pa ke m di e sa l fè, men moun tankou sou bò pa nou an ke entènèt la, moun sou entènèt yo toujou pran plezi pou balanse. M ka toujou di w, ou genyen Carel avèk Carel a Rutshelle. Kòmsi baz sa se twal pye. Sa se twal pye entènèt. Pou dan griyen, yo gon bagay. Ou wè Rutshelle lontan? Depi entènèt la santi l frèt, baw, yo balanse l. Ou ap balanse l pou like, ou bezwen screenshot, e mwen m di w baz pa gen, m regrèt m pa ka sonje non, e nou te ba li, tout bagay plen. M ankouraje yon moun al tande mizik sa. Kòmsi se pa youn nan mizik ki popilè, kòmsi yo pral fè videyo pou li, but se yon mizik baz ki just pale de reyalite nou menm. Nan tan entènèt sa. Nan tan entènèt sa, nèg yo mete l plat, plat, plat. M pa kwè gen lòt mizik ki pi byen esplike l. Tout bagay plen. Mizik sa bezwen videyo. Li bezwen videyo. Si w gade byen, m mande touche. Bon. Manager, pase a la kès. Pase a la kès, pase a la kès. E, men. Salye J Suave, Cruz la. Bon, sorry, Cruz la, but. E J Suave, oh, by the way, yo gon bèl mizik ki deyò la. Fèk lage. Ki fèk lage, ki rele A3. E ki byen lage. Mon Point byen Killed it. Killed it, killed it. E J Suave te sipoze vin la pou l te wè n tande l tou. J Suave pa ret sou nou kèk tan. Non, li te rele, li te tcheke nou, li te tcheke nou, li te tcheke nou. J Suave rekòmanse a hot semèn nan. E depi apre, depi wè, fè videyo, kounye a la li menm. Karizma genlè gon Suave tou, wi. Featuring Eli Lapointe. Yo gon Suave, wi. Oh, non, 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 non. Kenny Demang. Kenny Demang te pèfòme avè yo yè swa. Oh, se yon live. Se yon live, se pa yon mizik nòmal. Se yon jam ki. Roody Delpé, throw me off. Non, non, non. Speaking of, Roody Delpé made a crazy post. Yo! Se premye post Roody Delpé fè sou Instagram ke m estime k vo lapèn pou m pale de li konsa. Post de l'année, m rele l. Post de l'année. Pale, pale moun yo de li epi pou nou klotire byen rapid. Misye fè yon post kote l ap konpare e market amerikèn nan avèk market e ayisyen an, kote l di li t ap, li pran l pa ane, li di de 99 a 2000, men ki gwoup e gwoup moun ki te top artist e nan endistri amerikèn nan, epi l t ap di nan bò ayisyen an, men kiyès li ye. E, tout bagay yo sou telefòn nan. Ah! Antouka, nan lis sa, e, brèf, e make sure you start, e, nan bò ayisyen an, misye lage T-Joe, Gazzman, Arly, e avèk de twa lòt moun. Li di se moun sa ki te pi popilè an 99 e 2000. Epi l mete l pou 2006, li fè yon lis lòt non ki diferan avèk lis 99 2000 lan. E jan misye fè l la, e pa voye monte. That was, nan tout moun misye mete pou chak peryòd yo, se moun sa yo te ye vre. Epi lè w gade, pou chak epòk li pran nan bò ayisyen an, se menm non yo k ap repale. Lè jiskaske l rive nan 2019, misye ap pale, misye di w Ed Sheeran, Cardi B, Drake, epi l relage Arly, Gazzman, Ti Joe, menm gwoup moun ki toujou prezan yo, se menm gwoup moun sa yo ki la, kòmsi at least 20 an apre. 20 an apre. E dènyèman m ap fè diskisyon sa manman m, e se sou nòt sa n ap tou fèmen show a. M di gad kòman sa bèl men kòmsi jan avèk le tan m gen opòtinite pou m ka konekte a papa m 'cause nou viv menm eksperyans yo. Papa m, non, pa ri. Papa m grandi l jwenn Ali Larivière k ap fè, ki devan djaz k ap fè lòbèy, ou konprann, k ap avanse. Like, I grew up on the same thing. It's nice. We can bond over that. Oh, you got a connection. À ce mot, je peux. Bòn nuit tout moun, se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a. Olivier, klotire. Voye l ale. Ka klotire. Antouka, mwen ak papa m nou byen, paske nou byen. Nou renmen Ali, man. Ou konn sa k te tiye m nan? Ane sa, ane sa, Arly ap fè yon entèvyou an Ayiti. Arly di l raple l, lè l te piti, li menm, li kanpe Okap, l ap gade Shoubou k ap chante. Se te yon plezi pou li. Baz, madanm mwen ap pase men nan do m, paske m santi se yon heart attack, m santi se yon gwo kout pik. Arly Larivière! Timoun. Timoun ap gad Shoubou. Shoubou. Arly nan granmoun li koute. Li menm ak Shoubou, kòt a kòt. Y ap chante. Youn ap apiye sou lòt. Bon, vwazen nan chanm lopital. Bon, mèsi bokou. Dat m ap di w fèmen. Mèsi bokou. N ap di tout moun. Bòn nuit, mèsi anpil. E randevou dimanch pwochen. Lòt dimanch, lòt dimanch. E pa bliye tou, nou genyen samdi sa la, Plezi Gaye. Oh, trè enpòtan. Kay Klass, Enposib, Florence, Tony Mix nan Club Amazura. Nou genyen 2 tikè ke n ap fè kado. E pa bliye follow paj la pou ka jwenn notification nan. Follow paj la, ni sou Instagram, ni sou Facebook. Se yon sèl li ye, Que du Vibe, pa gen Que du Vibe 1, KDV 6, Que du Vibe tout kout. Make sure follow nou pou ka jwenn enfòmasyon ki ou jwenn ki jan pou jwenn tikè sa, paske mwen menm, regardless m ap anndan, e m ap pran plezi m non-stop. Donk, fon jan pou la. N ap di tout moun mèsi. Randevou la pou lòt dimanch pou n pale de ki jan bèl pwogram sa te pase.